pou zanmi, kèlkeswa kote k ap gade la, ki ta renmen vin pran sèvis sa yo isi a. Wi, paske si nou vle ale nan rak biznis la, nou oblije etidye mache a pou nou bay yon pri ki rezonab pa rapò a lòt biznis yo. E sèvis nou ba yo tou, nou vle pou lè kliyan an sòti la, li kontan, li satisfè, li jwenn afeksyon. Se yon sòt de terapi nou ye tou, yon sòt de biznis la, paske lè nou nan antouvaj timoun yo, kliyan yo kontan jan nou viv nan lanmou, jan pitit mwen ap, si yon bagay tonbe, fè bagay, si m poko manje, l ap met manje nan bouch mwen, nan tèt mwen k ap di non, l ap ban dlo, nou viv nan lanmou. Se yon zafè fanmi. Ya, sa fè ke m panse ke sa ki bon, ki gen lanmou, inyon, yo prale lwen. Ou ka raple nou ankò adrès 5G Salon epi ba nou yon ide tou de schedule ou, jan ou fonksyone. Adrès nou se 576, 576 Catherine Road, Orange, New Jersey. Nou ouvri 8 è, 6 è, men kounya nou pral fè li 24 sou 24. Paske kliyan yo bezwen sèvis lan, menm mwen, mwen pa gen ase tan pou m bay yo tout. E m ka di staff mwen genyen yo, yo lekòl nan kosmetoloji, se yo kòmanse, sètadi mwen oblije travay de konsè avèk yo, genyen nan aprèmidi y ap ka travay, gen konsi ki ka travay nan maten, epi nan aprèmidi, sa fè ke nou ka ouvri 24 sou 24. E 7 jou? Yes. Non, ya li ka 7 jou. 7 jou. Paske nou konn fèmen dimanch, but nou pral ouvri dimanch. Petèt pou menm medam yo ka travay. Si w ta gen yon mesaj espesyal pou kòstòmè w yo, se kisa l t ap ye jodi a la? M t ap di konsa ke mwen la pou m sèvi yo e mwen vle ke yo byen, mwen vle ke yo avanse, mwen vle ke yo fokis. E m toujou jwenn sa, m tankou yon terapis, lè yon kliyan chita devan m, li toujou feel depressed. Tou dènyèman gen yon kliyan ki di m konsa, Johanne, m feel like m pèdi tèt mwen, m lost, kijan m ka fè m rekipere? M di se paske ou pa fokis sou tèt ou, petèt ou bay tout lòt moun enèji pozitif, ou genyen pitit, mari, so ou pa fokis sou tèt ou. M tankou yon terapis an sòt, so m panse ke yo bezwen fokis sou tèt yo, trè konsistan nan sa yo chwazi fè ke m fè. So, yeah. Ebyen, mèsi anpil. Deja nou swete w bòn chans, ke Bondye kapab kontinye beni fanmi an e beni biznis lan tou. Kòm nou t ap swiv zanmi toupatou, randevou a, espas sa a se nan 576 Scotland Road, Orange, New Jersey. Donk, ou menm, gason kou fi ki ta renmen pote yon chanjman nan bote, paske atravè jan w look, sèvis lan se la li ye, e kèlkeswa lè w vini an, yo ap jwenn sèvis kanmenm. Ou kapab ba nou nimewo telefòn pou zanmi ki bezwen kapab rele tou. Wi, nimewo telefòn nou se 917 702 51 78. 917 702 51 78. Mèsi anpil, Johanne. Non pa m se Yves Marie Fontaine. Mwen renmen nou anpil. Tchaw, tchaw. Thank you.